Bonswa, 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 bonswa tout fanatik Ti Tato 509 e bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 509. Se yon gran plezi pou nou la, pou nou prezan la aswè la, pou nou pote boul cho pou tiraj, boul cho pou tiraj 19 me 2024 lan la. Donk, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 509, se yon gran plezi pou nou, pou nou di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou rete konekte avèk nou, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho epi lè m ap bay rezilta an dirèk. Donk fanatik yo, maten an la e sa n ap tann nan, sa n t ap tann nan, li pa pase byen jan n te prevwa l la, men kanmenm 07 la frape, 07 70 frape, m te di nou sa, e ke n t ap tann maryaj retounèl, nèg yo ba nou maryaj repete, ou konprann? E nou t ap tann dekabès tou, nèg yo pa ba nou dekabès la, nèg yo al fè afè pa yo. Donk, m panse aswè a la, e nou pral gade pou nou wè kòman n kapab jere may nou la pou nou fè koze. Paske la maten n t ap tann ni boul repete, nou jwenn boul repete a, nou t ap tann boul dekabès, nou pa jwenn li, men n jwenn maryaj repete olye n jwenn maryaj retounèl. Donk aswè a la zanmi m yo fòk nou byen enpoze nou sou nèg yo la pou nou fè koze. Ok? Donk ann ale la zanmi m yo, nou pral pase avèk boul yo la pou aswè a la. Men konsa tou la aswè a pandan m ap di nou sa la, li pwobab pou nou jwenn boul retounèl ankò. Ok? Oubyen nou jwenn boul repete. La fanatik yo, e ou menm ki fèk ap fè konesans avèk chanèl la zanmi m, pa pase inapèsi. Rete konekte avèk nou la, abòne epi aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè e lè nou lage boul cho yo zanmi m, lè n ap bay rezilta an dirèk. Answit, e fanatik yo, nou menm ki ta renmen fè pati de VIP Ti Tato 509 la, nou kapab kontakte m nan nimewo sa, +1 809 205 70 83. Kontakte m pou nou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Epi la fanatik yo, m ap envite nou la, telechaje aplikasyon Avantaj pa m, pi gwo bòlèt ann Ayiti a, kote ke ou kapab jwe pari espòtif, jwe jwèt vityèl, jwe bòlèt zanmi m. So, avantaj pa m, se avantaj pa w, telechaje l, moun iPhone yo, nou kapab ale sou sit www.avantajpam.com, moun Android yo, nou kapab telechaje l nan Play Store. Donk, fanatik yo, telechaje aplikasyon Avantaj pa m epi enjoy bèl enjoy bèl aktivite ki genyen nan Avantaj pa m zanmi m, ok? Donk, ann ale la, e nou pral pase avèk boul yo la. Aswè a la, n ap kanpe avèk 3 grenn boul, ok, pa plis. N ap kanpe avèk 3 grenn boul, lè nou wè nèg yo kanpe la sou règ la fè yo la. Donk, nou konnen jodi a se dimanch, e ke demen, si Dye ve, bòlèt la ta sipoze chanje faz. Donk, nou pral gade pou nou wè la kòman nou kapab enpoze nou la sou nèg yo la. Premye boul nou la zanmi m, nou genyen la, se yon boul ke n te vin avèk li maten an la, ke mwen wè ki pa tonbe la, e m estime sa se yon derespektan, e ke aswè a la fòk li ta tonbe, ki se 48 84. Se yon boul la ki ta sipoze fè gwo koze, gwo bagay. Ok, 48 84. Nou kapab plis aktive sou li nan New York, wi. Men, e pa neglije l, pa neglije l nan lòt tiraj yo la, paske nou gen 86 ki rale l. Ok, nou gen 86 ki rale l, epi gen twòp pwent 8 tou ki sòti pou maten an la, pou yo pa ta bay 48 84. E pa bliye, 2 0 akonpanye de 0 7 oubyen 70 rale egzakteman 48 84. Donk pa gen asòti de la zanmi m, se yon boul la ki pa ta sipoze pase, ebyen, e aswè a la pou l pa ta tonbe. Donk ann ale la zanmi m yo, e nou gen dezyèm boul nan la ki se 17 71. Men n ap plis veye 17, donk se yon boul la ke nou kapab di w la, nou genyen 07 ki rale 17, nou genyen 88 ki rale 71, nou genyen 10 ki rale 17, ok. Lè w fè plis 1 sou 70 la bay egzakteman 17, 36 rale l tou, epi nou genyen 86 ki rale l, epi la a, e se toujou menm bagay yo, 88 2 0, e se toujou menm bagay yo, 88 rale 71. Donk fanatik yo, nou pral gade pou nou wè la a kòman nou kapab degaje nou la pou nou fè koze aswè a la. E twazyèm grenn boul la se 58 85. Maten an la nou t ap tann boul sa a, nou wè nèg yo regle afè yo avèk li. Donk nou pral gade aswè a la si yo ka kenbe l. Ou pa konprann non? M ap gade aswè a si yo ka kenbe l. Donk la fanatik yo, e nou kapab veye boul sa a nan Georgia avèk New York. Paske, tande byen, yo ba nou 2 0, 2 0 rale 58, yo ba nou 70, 70 rale 58, yo ba nou 07, 07 rale 58, 85. Lè nou rive nan 88 kounya la, nou mwens 3 ladan l, rete 85. Ok? 10 rale 58, 85. Lè nou janbe la nan Georgia, nou jwenn 86. N ap wè la ke 85 vin retwouve l nan mitan boul sa yo la. Fè mwens 2 nan 86, rete 85, fè mwens 3 nan 88, rete 85. Donk pa gen a sòti de la zanmi m, se yon boul la a pou nou veye la fanatik yo, veye l, veye l, veye l. Donk, ann pase avèk maryaj yo ki tou lotokatif. An pasan, nou gen grenn boul pè sa la ki rèd anpil, ke nou kapab veye nan tou lè 3 tiraj yo ki se 11. Pa bliye jodi a se dimanch, ok? Nou kapab veye 11 nan tou lè 3 tiraj yo. Nou genyen la a 48 ke n ap pran pa 17. Premye maryaj nou la a. Nou genyen 58 ke n ap pran pa 48. Nou genyen 53 ke n ap pran pa 17. Pa bliye afich maten an la, li stil toujou gen pwobabilite pa l, ok? Nou genyen 28 ke n ap pran pa 11, pou tèmine n ap pran 48 pa 11. Donk, men maryaj yo zanmi m, men afich la. Jan m di nou an la a, maryaj sa yo la a, yo tou lotokatif. Donk, ou menm tou ki ta bezwen genyen plis pwobabilite, ebyen ou kapab ale sou afich maten an, paske nou genyen 94 ki stil toujou bèl, nou genyen 20 ki stil toujou bèl, ok? Donk, lòt boul yo, nou fin avèk yo nan maryaj pou ou, donk, nou kapab frape yo la. Epi tou, pa bliye non, loto 3 chif nou te bay maten yo, zanmi m yo stil toujou pwobab. Donk, ou kapab fè loto 3 chif avèk chif sa yo, ki se 0, 7, ok, 0, 7, 8, 0, 7, 8. Donk, ou kapab fè loto 3 chif avèk chif sa yo la, ou kapab ateri. Ou konprann? Donk, la fanatik yo, jan m di nou an la, e, bon, bon bagay, bon, bon bagay. Ya, n ap kanpe konsa. N ap kanpe konsa. E avèk 3 grenn boul sa yo la, ki se, jan m di nou an la, 3 grenn boul sa yo ki se 48, 17, 58. Ok? Donk, grenn boul pè a la, se 11. Antouka, fanatik yo, anpil love pou nou. Mèsi avèk chak grenn nan nou ki rete vizyone videyo sa jiska lafen e ki chwazi kite yon like e ki pral pataje l. Donk, pa bliye non, fanatik yo. Nimewo VIP a, se plus 1 809 205 70 83. Kontakte m pou nou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Epi tanpri souple fanatik yo, moun ki pa prè yo, moun ki pa santi yo prè pou yo antre nan VIP a, mezanmi nou pa oblije ekri m si nou pa prè. Si nou pa santi n pare, nou mèt tann jis gen avèk chanèl la avan menm ke nou antre nan VIP a. Paske mwen menm mwen pi alèz lè nou fè l konsa. Lè nou gen avèk chanèl la avan, m santi m pi alèz pou m di nou ok pou m voye pwosesis VIP a ba nou. Donk m pa renmen lè kòmsi, kòman yo di sa, pwovèb kreyòl la di se grès kochon an ki pou kwit kochon an. Ou konprann? Donk lè w pral antre nan VIP a, se kòb ou pral envesti san w poko genyen. So li parèt yon ti jan jenan pou mwen. Men lè w gen avèk chanèl la papa m pa ba w manti m alèz. M alèz. M alèz. Tankou mèt Blèz. Antouka fanatik yo, anpil love pou nou. Telechaje aplikasyon Avantaj Pam nan zanmi m pou nou kapab jwe bòlèt yo zanmi m. Ok? Boul mwen bay yo la, yo trè bèl zanmi m. Avantaj Pam zanmi m, se meyè kote pou jwe bòlèt yo zanmi m. Antouka fanatik yo, babay. N ap kwaze nan live rezilta pita.